Bonjou, bonswa tout fanatik ki toujou ap sipòte nou sou rezo a. Kote nou wè pèp la nan Pòtoprens mezanmi, pèp la kòmanse fache, kote pèp la di se gang sa yo k ap kraze peyi a mezanmi, tout bagay chè an Ayiti mezanmi. Yon moun ki gen moun ou k ap viv an Ayiti mezanmi, bagay yo tèlman chè an Ayiti mezanmi, kote nou wè gang sa yo, tout sa k pou fè nan peyi a mezanmi, gang yo pa dakò anyen mache nan peyi a, kote nou wè ekip Barbecue sa yo mezanmi, ekip Izo, ekip Lanmò 100 jou mezanmi, nan tout nèg yo ki plis fè dezòd an Ayiti la nan moman sa la mezanmi, gang ki plis pisan an Ayiti la mezanmi se Izo nan moman sa. Nou deja konnen Izo li menm ki gen yon gwo dwòn, tout sa k ap pase an Ayiti mezanmi, jou pou chèf yo debake al pran Izo, nou deja konnen Izo konn tout sa k ap fèt an Ayiti mezanmi. Men nou deja konnen mezanmi, yon moun ki moute sou chanèl sa, pa bliye abòne, lè sa n ap toujou jwenn nouvo zen k ap tonbe an Ayiti mezanmi, kote bagay yo di anpil nan moman sa n ap pale la mezanmi, kote gen e nèg sa yo gen pèp la ap soufri an Ayiti nan eta sa, kote nou wè yon chanjman vini pou fèt an Ayiti mezanmi, chanjman an pa ka fèt mezanmi, akòz bandi sa yo ap fè sa k pa sa nan peyi a mezanmi, kote pèp la kòmanse file manchèt yo la mezanmi. Nou deja konnen depi pèp la deside mezanmi, bandi sa yo, yo deja ap sasinen bandi sa yo. Lè konsa pèp yo te sipoze sasinen ekip nèg sa yo, rache yo mete nan bwèt mezanmi. Tout tan nou wè nou poko pran ekip nèg sa yo, Barbecue avè Lanmò 100 jou, avè Izo, nou p ap janm sispann nan mizè sa nou wè an Ayiti a mezanmi. Nou deja konnen, ede m pataje sou chanèl sa, e lè sa n ap toujou jwenn nouvo zen k ap tonbe mezanmi. Nou deja konnen san yon fanatik nou p ap ka avanse sou chanèl sa. E yon moun mezanmi, toujou ede m pataje avè yon fanmi nou, konsa n ap toujou jwenn videyo plis.